ensekirite k ap fèt sè dènye jou, oubyen sè dènyè semèn, o nivo peyi Dayiti. Men mwen, antanke whistleblower nan peyi Dayiti, kòm on lanceur d'alerte, e non sa m toujou bay tèt mwen, anpil nèg pa ka konn poukisa mwen menm m bay tèt mwen non sa. E paske mwen menm, lè deriv yo ap vini nan la repiblik, mwen m gentan wè yo. E m gentan erije tèt mwen an veritab lanceur d'alerte pou m fè pèp la konnen men sa k gen pou vini. Gen anpil moun ki pa konprann sa. Pa bliye, yon lè, te gen yon kriminèl notwa ki te soti nan Monreyal ki desann nan peyi Dayiti, nan avyon Air Transat. Mwen te premye moun ki te anonse ke gon towo ki bloke o nivo Air Transat nan peyi Dayiti, se gwoup gang ni li vin mete nan peyi Dayiti. Tankou moun ki pou pran ògàn pou yo touye moun, pran kè moun yo, pran fwa moun yo, pran zye yo. E m di nou, trafik dògàn nan se pa yon bagay ki koute 5 kòb, se tankou dwòg li ye. Se tankou yon nèg sot Kanada, l sot Lèzetazini, l al chèche dwòg Ayiti. Se konsa l ye, l koute menm jan. Pa twò lontan la, o nivo de New York, gon pakèt jwif yo te met anba kòd yon seri de gran medsen. Gon asosyasyon malfetè entènasyono, fò nou konnen yo la. Al nan ti peyi, al nan peyi kote ki pa gen dirijan konpetan, ki pa gen dirijan responsab, ebyen se al mete moun la, epi ranmase ògàn moun, epi al vann nan entènasyonal la. Yo gon jan, lè l bagay sa, ou jwenn medsen nan yo, ou jwenn lòt kriminèl, ou jwenn tout bandi nèt, yo met tèt yo ansanm. E poutèt sa m pale de asosyasyon malfetè. Yo met tèt yo ansanm nan touye jèn timoun, nan touye fanm, nan touye jèn gason, paske yo pa renmen moun pran moun ki rèk. Lè m pale de rèk, sètadi yo pa renmen pran vye. Se jèn timoun ki nan ventèn, se moun sa yo plis renmen touye. E nan òganizasyon kriminèl sa a, ou jwenn plizyè depite, polisye palemantè. Deja, yo t arete 2 polisye palemantè ke ti mesye dam palemantè ayisyen yo, depite, senatè yo te mete nan paleman an. Lè yo t arete 3 nèg sa yo, lè nèg yo rive nan oni, lè ke fi yo ta pral pran ògàn li an te sove, lè yo rive dcpj yo wè nèg sa yo se depite, senatè ki te mete yo nan paleman an. Tan dot krim ki fèt nan la repiblik menm jan. E semèn sa k sot pase la a, pou m pa di jounen jodi a fè anviwon 9 jou, pase ke se madi zak malonèt sa te rive nan peyi Dayiti. Ebyen, medam, mesye, atis Misty Jean, ke m kwè k te Kanada la, ki desann nan peyi Dayiti, m pa konn si se madan Jovenel ki fè l desann, oubyen si se li k desann pou pwòp gre pa l, men sa n ka remake nan bagay gouvènman, vin fè ti pale a bagay gouvèneman avèk Jovenel Moïse avèk prezidan w, a maintes reprises, nou konn wè atis sa o nivo palè nasyonal k ap danse a Jojo, k ap pran plezi l avèk dirijan mafya sa yo k nan peyi Dayiti a, spesyalman prezidan de la repiblik lan, Jovenel Moïse. Gwo koriptè, gwo mantè, gwo kowonpi nan la repiblik. Pè di l ou menm a fèk gade w pè di l. E nou tout wè l. Si gon bagay prezidan sa fè pi byen se bay pèp li manti. Èske w konprann? Se siyen vye dekrè tèt chat. Se sa l fè nan la repiblik. Met bay aksè pou chyen kouche ak fanm, bay aksè pou gason kouche chyen, pou gason kouche bèf. Se dekrè sa yo l sòti. Se dekrè timoun 15 an ka nan pwostitisyon. Se dekrè sa yo k sòti. Malerezman, nou gon seri de avoka tèt chat nan peyi Dayiti. Yo pa pral fè konferans, yo pa pral pale a piblik lan, e sèlman rete la di yo se avoka pèp, fè bri nan Karayib, fè bri nan lòt radyo kowonpi anba a, epi se fini. E sa sèlman, e sa sèlman yo fè nan la repiblik. Men yo p ap met anyen klè pou pèsonn. Ebyen, medam, mesye, Atis Misty Jean ki te gen pou fè pèfòmans live li, kòm nou wè anpil nèg ap fè l sè dènye tan, tout atis yo, yo rete kèlke pa epi yo fa fè yo live, yo jis pran kèlke nèg ki sousou k ap ranpe anba, ki di ke yo popilè, yo itilize platfòm yo pou yo fè bagay yo pase. Ebyen Misty Jean ta pral fè la menm choz. Men pou pèfòmans pa l la, kòm lòt atis yo, ebyen manzè te chèche yon gwoup, yon gwoup, gwoup sa, gwoup dans sa rele Dan Salo Ayiti. Gwoup Dan Salo Ayiti sa, se ladan gon pakèt jèn ti chantè mèdam mèsye. Où que vous soyez, suivez Haïti Cotonou sur la radio BBJ International. Gwoup sa ka gen anviwon 10 jèn gason, jèn fanm ladan. E anndan gwoup sa genyen Nancy Dorlean, gen Sébastien Petit. Anndan menm gwoup sa genyen Anaïka Charlotin, epi genyen Mike Anderson alyas Kipido. Mike Anderson alyas Kipido, yo di m se yon bon, bon dansè, menm jan Sébastien Petit, ki se yon dansè ekstraòdinè. Men malerezman, si n ap chèche Nancy Dorlean kounye a, n ap chèche Sébastien Petit koulye a, si nou jwenn yo kèlke pa, non sèlman yo boule yo, men yo pran kè yo, yo pran zye yo, yo pran fwa yo, yo pran tout nanm yo pou nèg yo nan kesyon trafik dògàn. Où que vous soyez, suivez Haïti Cotonou sur la radio BBJ International. La déclaration de Misty Jean, mesdames, messieurs, c'est que Misty Jean di ke nan petisyon sa k t ap fèt nan le vilaj Petyonvil, e yon petisyon ki te kòmanse depi an maten, men k fini egzakteman a 3 zè. Anaïka Charlotin, Mike Anderson, alyas Kipido, e Nancy Dorlean, Sébastien Petit, tout moun sa yo, yo byen manje, yo byen bwè, bèl blag ap bay, repetisyon ap fèt, moun ap voye moun anlè, moun ap danse, mete men akote, fè ti jès, fè X, fè Y, bon bagay, tout bagay fini. Men madam sa ki rele Misty Jean, ke se yon atis, bon m pa ka di entènasyonal, men m pa kwè l ta pa t ap evolye nan Kanada, m pa konnen aletranje, ay mwen m pa konn swiv bagay mizik moun fasil. Sèl sa m konnen, li ta Top Adleman, li te avèk Fantom, li te avèk yon pakèt lòt atis parèy li yo. Se sa, se sèl sa m konnen de atis sa. M pa konn anyen de li ankò, ke lè m vin wè l nan politik avèk Jojo, madan Jojo, e Jojo dòmi deyò, bagay sa yo m wè k ap fèt nan Palè Nasyonal, ap pase malere, malerez nan betiz o nivo Palè Nasyonal, kòm kwa ke se yon bagay serye yo pral fè pou yo nan katye defavorize yo. Ebyen, madam nan di ke moun sa yo, sètadi Nancy Dorlean, Sébastien Petit, e Anaïka Mike Anderson, li te bay lòt 2 sa yo woulib lage yo sou plas Senpyè, men Anaïka pa t avèk li, Mike Anderson pa t avèk li. Fò m di w ke Anaïka Chaloten an sanble se anba santrevil li rete. Mike Anderson nan alyas Kipido, se Kafou ke l rete. Men lè manzè fin fè deklarasyon sa yo, manzè vin kòmanse kontredi tèt li. Sanble ke l pa t panse si t ap gen, si pa t ap, si yo pa t, si dcpj pa t ap gen kontak Anaïka a avèk Kipidò a. Ha! Manzè, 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 manzè nan gwo chalè la kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Si gon moun ki cho nan la repiblik kòm grenn ayisyen, bon menm si w te penitansye nasyonal ou pa ka pran presyon la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la ke Misty Jean. Où que vous soyez, suivez. Dcpj pa vle Morvan John Colem pale non mèdam mèsye mwen menm m oblije vin pale ba nou paske chak fwa dosye a gon pa li fè fò nou konnen fò piblik la konnen li fè agoch nap konnen li fè adwat nap konnen li fè bak nap konnen avèm mwen menm paske dosye sa li potem li potem chè li potem trè chè paske m gen pitit fi m gen pitit gason. Où que vous soyez. Fanmi timoun sa yo m konn nan ki doulè nou ye kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Men gon plan makab aktyèlman la k ap fèt de moun ki gen otorite nan peyi a avèk Misty Jean pou yo met kòz la sou do lòt 2 ti dansè yo. Malerezman pou yo, gen yon kamera o nivo Dèlma 31, donk devan kokoye Dèlma 31 an, Men moun ki te nan machin Miss Ti Jean paske moun yo Anaïka, Chaloten avèk Mike Anderson pran moto pou al lakay yo e Miss Ti Jean reponn yo li gon bagay li pral regle sou Dèlma ekipman li pral achte pou cho sou Dèlma ebyen lap ba yo woulib. Medam, mesye. Men moun ki te nan machin Miss Ti Jean, yo pa pran moto ankò nan Levilat. Paske ti, 2 timoun sa yo ta pral pran moto nan Levilat. Anaïka e Kipidò. Madam Miss Ti Jean di yo pa bezwen pran moto, yo tout ap moute ak li. Sètadi yo 4. Men moun ki chita kot Miss Ti Jean, moun ki chita devan kot Miss Ti Jean li rele Sebastien Petit. Li chita devan pou kont li. Dèyè do Miss Ti Jean, ou jwenn Anaïka, ou jwenn Kipidò a goch, ou jwenn Anaïka nan mitan, ou jwenn Dorlean nan mitan, epi ou jwenn Anaïka nan lòt bò pòt la. Medam, mesye. Bravo pou la jeunesse internationale, se sa nèt. Daprè sa kamera moutre, o nivo Dèlma 31 anfas restoran Kokoye a, ebyen medam mesye, nou wè Anaïka Chaloten ki desann machin nan, nou wè Mike Anderson ki desann machin nan, epi nou jwenn Nancy Dorlean ki desann machin nan ki pase e ki pase pa devan. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Lè ke Anaïka bezwen desann, Mike Anderson bezwen desann, ebyen nou jwenn medam mesye, jèn dansez la Nancy Dorlean desann machin nan tou. Tou, yn fwa ke l desann, li remoute machin nan ankò, e sa vit, e sa kamera remèt, manzè remoute ankò. Sètadi ke Nan machin Misty Jean Dèlma 31, vin genyen Nancy Dorlean e vin genyen Sébastien Petit. E Nancy Dorlean te sipoze pran motosiklèt nan Dèlma 31 pou l te desann santrevil. I rete l di Anaïka Charlotin avèk Mike Anderson ke l pap danse, li pap desann avè yo ankò, ebyen l ap moute, l ap pral, l ap sòti avèk Sébastien Petit. Pa bliye Sébastien Petit se youn nan pi bon zanmi Anaïka, se youn nan pi bon zanmi Nancy Dorlean. Mennaj mwen di man trip la ban mwen kay li pou m grave fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle m montre m tòf m di l chèk. Lè ke timoun sa yo te gentan nan, te gentan ap sibi presyon fèmen telefòn, Ebyen medam mesye, avoka Misty Jean an ki rele Evel Fanfan, mèt Evel Fanfan se avoka pitit Desalin. E dayè, mèt Evel Fanfan sa a, li gentan moutre l pa kredib. Poukisa? Paske mèt Evel Fanfan pase sou non òganizasyon dwa moun, l al tcheke Anaïka Chaloten pou l al ba l may. N ap mande larepiblik sipòte fanmi Anaïka Chaloten avèk Cupidon Mike Anderson. Avoka Misty Jean an pase sou yon lòt non, li fè pòz se òganizasyon dwa moun, l al tcheke Anaïka Chaloten, l al tcheke Mike Anderson, pou l al pran yo a kontre pye. Mèt Evel Fanfan, m konnen gen anpil nan nou ki avoka vagabon nan peyi a. Ou se avoka pitit Desalin. Bon, kounye a la, si Moïse Jean Charles li menm pou plizoumwen pou l gade e pou l gade si l gon ti kal kredibilite nan peyi a, ke l mete, ke l mete w on hold la, nan moman la. Pou l mete w sou poz, tonton. Paske demach vagabondaj sa yo alè aktyèl w ap fè la a, li pa dign pou se yon avoka nan non sa a. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony. Aprè deklarasyon kontradiktwa madam Misty Jean, avantyè m t ap fè analiz, jounen jodi a m ap fè, m ap fè, m ap bay enfòmasyon. Lòt tèz krim pasyonèl la m kòmanse fon ti retire l la. Sa vle di ti mennaj tifi a, m kòmanse retire l nan lo a la. Aprè tout dènyè enfo sa yo m fin gen nan men m, avantyè m t ap fè analiz, mwen te di ke men moun pou le moman la dcpj dwe gen nan men l pou l ap kesyone yo, se te Misty Jean e mennaj tifi a. Ebyen jounen jodi a aprè tout enfòmasyon sa yo m fin gen nan men m la a, m ekate posibilite pou se krim pasyonèl la k ta komèt, aprè ke m fin wè kè pran, kè timoun yo pran, aprè m fin wè zye yo pran, e aprè m fin wè fwa yo pran. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Antre sou gwoup Telegram nou, e la yo gwo deba yo fèt, al pran plezi nou sou gwoup Telegram radyo a, n ap jwenn li anba, anba, anba la. E la, 2000, 3000 moun rete, yo rasanble, y ap pale peyi. Al sou gwoup Telegram ou enskri, antre, vin pale peyi avèk bat bravo pou lajenès. Medam, mesye, men sa pou nou konprann. Lè yo pa jwenn timoun yo, swadizan meri Taba a mande antere timoun yo, yo fouye twou mete yo nan simetyè k genyen Kazo. Meri Taba mande antere timoun yo vit vit. Yo fouye twou, yo mete timoun yo. E timoun yo pa gen fwa, timoun yo pa gen kè, timoun yo pa gen zye. Yo pran yo. Pa bliye, meri Taba se Nis Simon ki mè de Taba. Pa bliye Nis Simon gen konkòday li an palè nasyonal. Pa bliye mari Nis Simon ki lwe prezidan de la repiblik lakay. Pa bliye 4 dèmalòg yo, se nan otèl mari Nis Simon an ki se katye jeneral k ap fè 4 maten midi swa tout lè kovid 19 la. E jan e non l mwen bliye. Lajenès voye non Marinis Simon anba live la pou mwen la. Voye l vit. M salye tout moun YouTube yo. Kontinye voye ti gold, tout ti detay yo. Misye rele Leonard. Mari Nis Simon an. Misye lwe prezidan kay. Tout lè ke y ap bay moun kòb, misye responsab tou. Pa bliye misye se mari Nis Simon. Pa bliye misye son nèg Palè nasyonal se kòmsi se salon misye. Pase se vagabon k ap dirije peyi sa. E nou sonje sa misye te fè Nis Simon. E lenj sal, lenj sal li menm li lave an famiy. E nou wè bagay sa pase kòm yn lèt a la pòs. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Dcpj si lap fè travay li, fòk yo ka swiv telefòn ki rele ki bay aksè pou yo gentan antere timoun yo ki pre ki ki kouri ki genyen ki mache prese k genyen nou jwenn 2 timoun mare yo pa gen zye yo retire kè yo yo boule epi kounye a nou kouri antere sa sa vle di Mè Taba kòm responsab ki bay aksè ki otorize pou kouri antere timoun yo fouye twou mete yo a nan simetyè Kazo a, Mè Taba sipoze reponn kesyon dcpj pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Où que vous soyez. Fanmi tifi yo, tifi ki rele Nancy Dorlean, li oblije pran 4000 dola, 20 000 goud pou l peye yon jèn gason ki pou fouye tou, retire kadav yo tou mare anndan simetyè Kazo a e ke meri de Taba kouri rapid rapid, kouri antere. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Dcpj m konnen w fèb anpil. Se poutèt sa lè m vin a gwo dosye, dcpj di tout sa Morvan di yo, tout dosye yo la, men towo yo twò pwisan nan la repiblik, nou pa ka touche yo. Se dcpj sa n gen anba la. N ap mande Frédéric Leconte, si w pa ka batay toutou, si se restavèk ou ye, ke w retire kò nan tèt dcpj. Pase moun Chili yo nou pa ka ba yo sètifika de bòn vi e mès, menm ti ankèt raz yo tou nou pa ka fè nan la repiblik. E pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, fòk pa gen aksè pou Misty Jean deplase kite peyi a. Fò l ret nan peyi a pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Pase se trè enpòtan 2 timoun ki nan ventèn arive griye nan la repiblik konsa pandan yo pran kè yo, yo pran nanm yo. Li te ka pitit fi pa w, li te ka pitit gason pa w. Kounye a, vagabon ki swadizan avoka ap pase sou non òganizasyon dwa moun ap pase de kote pou yo wè si ya negosye ak timoun yo de kote pou yo ka al di lòt pawòl pou di yo pa t nan machin nan. E timoun yo, kòm lè w jèn timoun ou pa ka nan mansonj, Timoun yo pale dwat ak dcpj, yo di wi yo te nan machin nan, yo ta pral pran moto se vre, men yo te nan machin nan, yo desann tèl kote, lòt 2 timoun yo te rete. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Gen twòp zanmi nan la repiblik. Dosye sa yo, yo pa pale nan radyo nan peyi a. E moun k ap vin blablabla blabla. Gen twòp, you know, you know, twòp detay nan la repiblik. Gen twòp zanmitay. Twòp ti restoran zanmitay nan peyi a. Moun ap manje menm kote a lòt. Yo youn pa ka pale kont lòt, paske yo tout gon ti koneksyon. Peyi a piti, papa. Sektè politik lan, li peti. Fè ke yon pakèt vagabon, yo len konn lòt, yo len pè atake lòt. Morvan John Colem pa pè atake menm papa l ki ta dire pou ti vagabon k ap kraze la repiblik yon fason ou yon lòt. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Radio bat bravo pou la jeunesse internationale, se sa nèt. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Li san fè teyat tou lè bagay li vle. Li montre m tòf, li di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi k ap fè w tou di an yo p ap ka di poutan. Pa gen blag nan sa k ap fèt la la. M salye tout moun Lèzetazini Damerik, Lafrans yo, tout moun ki Ozantiy, tout Ayisyen k ann Afrik m salye nou. Tout nan Ayisyen ki nan Mwayen Oryan an, ki pli presizeman nan Turki, m salye nou. Arabi Saoudit, m salye nou. Tout grenn Ayisyen k nan Pwòch Oryan an, ou ann Izrayèl, Pakistan, m salye nou. Ou ann Amerik di Sid, Ekwatè, Brezil, Chili, Arjantin, Venezyela, Bolivi, Kolonbi, nou tout salye mesye. Nou Antigua nan Karayib la, nou Jamayik, nou Trinidad and Tobago, nou tout salye mesye. Tout moun Kanada yo anpil love pou nou. Ou an Ewòp, nou salye mesye. Ou mèt te andò nan kwen ès de Lewòp. Menm si w te Laswis ou salye. Menm si w te Larisi ou salye. Ou te mèt te Senmaren ou salye. Où que vous soyez. M pa bezwen di w pou Lafrans, pou Lalmay, pou Langletè, pou Litali. M pa bezwen di nou. Nou tout salye nèt ti mesye dam k ap koute nou Barcelone an Espay. Net. Musique, information, tous les news du moment sur la radio Bat Bravo pour la jeunesse internationale. Tout 1800 moun ki sou YouTube lan, m salye nou tou. Yon bèl chwa nou fè lè nou tande bat bravo pou lajenès sou YouTube la. Voye ti koul, voye tout ti detay yo, ti jèt yo nou wè anba a. Voye tout, lè sa w patisipe nan ede bat bravo pou lajenès. Sèl sa m ka di, m ka swete, m ka di kòdoleyans avèk gwoup dans sa ki rele Dansalo Haiti. Sa e konpayi sa ki pwodui bèl dansè ak dansez sa yo, m ka di yo kòdoleyans. E m swete ke sa p ap rete la. E chak genyen yon evolisyon, n ap ka vin la o nivo bat bravo pou lajenès, n ap ka vin la o nivo bat bravo pou lajenès, pou n vin pale ak lajenès, pou n vin pale a pèp la, pou n di de kwa il en est. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Mennaj mwen di man trip la ban mwen tay li pou m dave. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle. M montre m tòf m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi. K ap fè w tou di an yo p ap ka di poutan l te gentan toutouni. Pwochen majistra Pòtoprens lan. Pwochen majistra Pòtoprens lan. Bon! E m te toujou di nou sa, e poutèt sa yo di nou lè Morvan John Colem ap pale, pran kaye nou, pran plim nou mete la. M te di nou gon pakèt vagabon nan la repiblik k ap prepare al mete kriminèl nan tèt tout meri yo la. Sètadi ke de bagay ke m pa t janm konn tande, depi larive de Michel Martelly o pouvwa, se yon kesyon de mè enterimè. Mè enterimè. Mande moun yo pa rele sou telefòn nan lè ke n ap fè Ayiti kò tounen. Teknisyen ban m yon ti bagay Ayiti kò tounen. Pase m renmen Ayiti kò touni an anpil. Si l pa Ayiti toutouni, ban m Ayiti kò touni an. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Mennaj mwen di man trip la ban mwen tay li pou m dave. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle. E pa sèlman avèk fanmi gwoup, kòman gwoup lan rele ankò, kote m te mete l la? Gwoup Dansalo Haiti, se pa sèlman li menm pou nou di kondoleyans, men fò n di kondoleyans tou avèk Anaïka Chalotin, fò nou di kondoleyans avèk Mike Anderson tou. Mike Anderson, Anaïka Charlotin, fò nou di nou kondoleyans. Paske nou koutwaye 2 timoun sa yo ke ya rive pran fwa yo, yo pran kè yo, pran zye yo nan la repiblik. Chak, mwen dwa di chak jou, oubyen chak gen repetisyon. M swete nou, jan m di l la, e m voye kòdoleyans lan pou ni nou menm, ni fanmi nou tou, paske nou len e zanmi nou ye, nou konnen nou len konn al manje kay lòt. Paran, nou len konn lòt. Si paran Sébastien Petit, si paran Nancy Dorléan, aktyèlman la, pa menm ka manje menm, paske yo tris, e kè yo k ap dechire, ebyen paran Anaïka Charlotin, paran Cupidon, se la menm choz, paske yo konnen si li te gen dwa de ti pa yo a tou. E de timoun sa yo, m kwè ke yo disponib pou yo reponn kesyon dcpj, nòmalman tou pou yo di jan bagay la te ye a. M ap mande timoun yo, pa okipe mèt Evel Fanfan, avoka Misty Jean, k ap pase non l, k ap bay non moun dwazimen, fè pòz se moun dwazimen ki bezwen konn detay, pa okipe yo, si n gon pawòl pou n di, ret kenbe pawòl nou pou n di l sèlman a anketè dcpj yo. E m ap di tout fanmi ankò, kondoleyans. Suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Wè, jan m t ap di nou, e nou konnen manda mè nan peyi Dayiti yo fini. Sa vle di majistra yo. Men gon pakèt depite senatè, nèg nan palè nasyonal, yo tout vle gen katèl pa yo. Men depi larive de Michel Martelly o pouvwa, vin gon kesyon mè enterimè. Mè enterimè. Tout kote w pase w tande mè enterimè, mè enterimè. Se nan optik sa sou Michel Martelly, gon pakèt dilè dwòg ki te genyen meri yo nan men yo. Sitou nan sid peyi a. Sidès peyi a. Nèg yo te aranje yo, yo remèt meri yo a tout pwòch phtk nèt! Nan sans sa, ni kazèk ni azèk, de fason otomatik, yo tout vini phtk. Avèk gwoup gang ki rele Boukliye a. Sèl sa yo fè, azèk la e tankou chèf seksyon l ye. Lè w ba l yon motosiklèt, li santi l tèlman rich, li pran plezi l a motosiklèt la, depi moun ki ba l motosiklèt sa, li prè pou l fè tout moun ki nan anviwònman l vote pou li. Nèg yo kisa yo fè? Y achte motosiklèt, on moto, de motosiklèt bay tout azèk, sètadi nèg ki ret nan kwen mòn anlè nèt la, yo ba l motosiklèt. Epi, nan tout ti meri yo nèt, tankou Pòtapiman, tankou Chadonyè, tankou tout ti kwen e Anikè, tout kote nèt, yo met katèl minisipal yo. Sètadi ke yo chwazi de bandi ki pwòch yo, epi yo remèt tèt meri yo. Se pou sa nou te wè lè Jovenel Moïse t al nan eleksyon an, li te oblije genyen tout nèg yo malgre l pa t gen non. Se paske tèren an te gentan prepare pou li. Se pou sa yo di w Steven Benoît, Moïse Jean Charles, nèg bòlèt la, Jude Celestin, nonm ki rele Céant, se yon pakèt ti kreten yo ye, nèg sa yo pa konn fè politik, se fè bwi, se bay bandi zam, se bay bandi lajan sèlman. Retire Steven Benoît ladan. Èske w konprann? Se sa yo konn fè. Men lè ke il saji pou yo antre lakay yo, pou y al chita, pou y al reflechi politik, pou yo konn ki pyon pou yo deplase, yo p ap fè bagay konsa. Yo bay phtk peyi a, ebyen men nan kisa phtk mete nou la. E si peyi a pa leve kanpe, Menm phtk sa nap rewèl nan vizaj nou ankò si nèg opozisyon souflantchou ameriken souflantchou kanadyen souflantchou fransè sa yo ta deside al nan eleksyon avèk vwayou sa yo ki nan tèt palè nasyonal la. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Où que vous soyez, suivez. E Majistra Youri Chevry li menm, manda l fini. Nèg sa yo, y al mande dechaj o nivo Lakou Siperyè dè Kont. Sètadi pou di si yo te byen jere ou pa. Pa gen moun ka konn si yo te byen jere, pa gen moun ki pa konnen si yo pa t byen jere. E Lakou Siperyè dè Kont ki pral konnen èske Rony Colin te travay ak sa ki antre nan meri a, men sa l depanse, men sa l kite nan kès meri a. E gen anviwon yon dizèn de mè ki fè menm bagay la. Men gen mè tou ki chwazi pa demisyone, yo rete la y ap tann jiskaske yo ranplase yo. Men genyen Luckson Janvier, kenbe non sa paske m di nou l twòp nan la repiblik, fò nou aprann tande lè m ap pale avè nou, lè m ap pale avè nou pou n konn kriminèl nan peyi a, epi men moun yo pral mete sou moun la. Luckson Janvier ki nan yon gwoup gang ki rele Boukliye, Luckson Janvier sa ki te poze kandida l pou depite, m kwè e premyè sikonskripsyon kòm sa, e menm Luckson Janvier sa, an epòk 2004, ki te patisipe nan yon masak nan Sent Bènadèt Matisan, lè sa misye te polisye APENA. Où que vous soyez, suivez. Morvan John Colem m ta wè Luckson Janvier nan tèt meri de Pòtoprens, sa ap on bagay k ap tèlman kraze m lespri m, m ap kouche devan enstitisyon entènasyonal yo maten midi swa avèk gwoup mesye dam bat bravo pou lajenès yo pou ekri pou di ke men towo sa ki te patisipe nan masak, men rapò kont li, epi jounen jodi a la Michaël Luzius, ke nèg yo sot asasinen la a, paske yo vin gen pouvwa kounye a, te revoke lè l te nan dcpj, nan lapolis la, pou masak sou moun Bènadèt anndan Matisan, jounen jodi a la a, men Martine Moïse Jovenel Moïse chwazi Luckson Janvier pou vin nan tèt meri de Pòtoprens. Où que vous soyez, suivez. Epòk Locha René, epòk Locha René, Carlo Locha, Carlo Locha de préférence. Kwè, Carlo Locha. Epòk Carlo Locha ki se frè Locha René, lè ke misye te nan tèt DDO, ebyen se lè sa, masak sa, lè sa m kwè madam, kòman madam sa rele, Hermione Léonard te nan DCPA. Masak sa te fèt nan Matisan, Sent Bènadèt. Ebyen lè sa Michaël Lizis li menm te o nivo dcpj. E Luckson Janvier te patisipe nan operasyon sa ki te fè masak sa sou moun Matisan yo. Michaël Liziyis revoke misye nan poutèt masak sa ke misye te touye yon pakèt moun, koupe bra moun, vyole moun, bay moun kou. Yo revoke misye nan lapolis la pou sa. Kiyès ki te revoke l? Michaël Liziyis. E pandan yo gen pouvwa la, yo asasine Michaël Liziyis nan lakou peyi Dayiti. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Luckson Janvier, ke k te sot poze kandida, KEP sa a, KEP, nonm sa k rele Léopold Bélanger sa a, gwo kowonpi entènasyonal, ki nan tèt KEP sa k bay tout vòlè sa yo aksè pou te poze kandida yo. On nèg ki patisipe nan masak yo revoke l nan lapolis pou masak sou moun nan Sent Bènadèt Matisan, epi nèg sa sou boukliye yon lòt pati kriminèl al poze kandida l kòm depite mèdam mèsye. Epi yo ba l pase wi. Yo ba l pase wi. Li manke depite wi. Suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Sa fè 2 zan edmi depi ke Luckson Janvier nan kabinè nan kabinè premyè dam nan ki se Martine Moïse. Sa vle di tout bò kote Martine Moïse se vòlè e son madanm ki renmen lè gen chat bò kote l pou fè fè tranzaksyon pou li. Mennaj mwen di man trip la ban mwen tay li pou dave. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle. Pou montre m tòf m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi k ap fè w tou di an yo p ap ka di poutan l te gentan toutouni. Bò kote madanm Jovenel Moïse, sitou kabinè madanm sa menm, se kriminèl. Mwen m pa ka konprann fi sa mesye. Mwen m pa ka konprann yon madanm yon prezidan, olye ke li jere bagay sosyal, jere bagay dwa zimen, pandan pou manzè jere bagay medam yo k ap vyole nan la repiblik, kòm li menm li se yon pitit vyòl tou, paske se yon pè ki te vyole manman l pandan manman l te ap travay kay pè yo. Mwen m panse e bagay sa yo Martine Moïse pral regle. Epi jounen jodi a, Martine Moïse se pran Luckson Janvier yon kriminèl notwa mete nan kabinè l k ap travay pou li. Menm Luckson Janvier sa a, jan m di nou nan, an palan de madam Martine Moïse, Martine Moïse, Mackenson Antoine e lòt frè a, te m gade non lòt frè a, Mackenson Antoine e Jean Marc Antoine, nèg adeko yo m ap vin sou nou. Dosye nou prè deja. Nou mèt tèt frèt! Pase m konnen sa nou ye avèk Martine Moïse. Mackenson Antoine, sa w te di avantyè nan baz ou a, li rive. Ou mèt poze w tonton. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ. E èpòt la nou pa vle peye a, nou pral peye èpòt. Èpòt pa ka gen dwa e lajistis pou l rele nou pou nou peye èpòt. Si m konn èpòt la e pou èpòt manman nou ak papa nou l ye menm si nèg k ap dirije l la meyis on kowonpi ne. Soyez. Suivez Haïti Kòtoni, J Inter. Bon! Luckson Janvier sa a, misye te patisipe e misye te konnen lè Rospide Pétion ta pral mouri. Paske m di nou e 2 kriminèl ki genyen nan la repiblik la a lè aktyèl ki fè djòb sal pou pouvwa a. Aprè nèg USP yo, nèg sa yo menm e nèg nan lari ki pou kraze moun o nivo de manifestasyon anba lavil pou yo. Se Luckson Janvier avèk nonm ki rele Nesly Antoine nan sa k t asasinen Rospide Pétion an. Luckson Janvier sa a, se yon kriminèl ne nan la repiblik, se li k pral nan tèt meri a la. Dayè, li gentan, m pral ba nou kabinè l talè. Misye gen fanm ni ki se sekretè minis enteryè a pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Ti fanm byen fòme. E li ki sekretè minis enteryè la, Benadèl fils jan l rele a. E 2 sekretè l genyen, youn se fanm Luckson Janvier tou, Luckson, e pa Luckson Janvier non, ki se fanm Nesly Antoine tou lòt kriminèl ki te tiye Rospide Pétion an. Se 2 sekretè l genyen a lè aktyèl. Youn se fanm Nesly Antoine, youn se fanm Luckson Janvier. E Nesly Antoine sa, bon madanm ni Boston la. E n konn Nesly Antoine sa, tout moun nèt konnen misye tiye madan marye l a katouch avan l pran fanm sa l voye Boston a 2 pitit sa yo la. Nou tout konnen. E lè ke peyi te lòk la, nou te wè lè Jovenel Moïse te voye l al pran 2 L2, 3 L200. Youn L200 al jwenn Luckson Janvier pou fè djòb sal, on lòt L200 al jwenn Nesly Antoine pou fè djòb sal. Sa vle di, lè yo di w djòb sal la, egzekite moun ki kont pouvwa. E travay nèg sa yo sa. E sa m ap di nou la, tout vòlè jounalis nan peyi Dayiti konn tout wi, men yo p ap pale l. Paske nèg sa yo se kriminèl notwa, y ap fann ou. E pa gon bòs ki gen radyo nan peyi a. Bon gen bòs, gen nèg ki trè pwisan nan la repiblik la kòm direktè medya, e menm kote yo manje wi. E menm kote yo manje avèk Nesly Antoine. Toutan! E yo konnen se kriminèl nèg sa yo ye, y ap touye moun pou pouvwa maten, midi, swa. Où que vous soyez, suivez Haïti Kòtoni sur la radio BBJ International. Mennaj mwen di man trip la ban mwen tay li pou m dave fòk mwen ka tout pou li san. Lè ke te gen kesyon èd prezidansyèl oubyen èd pouvwa avèk fanmi nan bagay kowonaviris lè tout peyi t ap bay yon ti kòb ou tande yo ta pral bay peyi kòb la. Ebyen madanm Jovenel Moïse li menm kiyès li te bay responsab apui o famiy nan komin de Pòtoprens premyè sikonskripsyon ebyen li te bay kò kòdonatè se Luckson Janvier. Epòk sa si w bezwen Luckson Janvier ou sipoze jwenn li nan 5 nan 38 49 59 73. Tout kòb sa yo al jwenn Luckson Janvier. On seri de non yo envante, genyen ki bon non. Guy Michel, chômeur, chômeuse. Se konsa yo make yo. Steve Junior Villa, chômeur. Jean William Sonjou, chômeur. Jean Marie Junior Dolus, chômeur. Richard Hippolyte, chômeur. Camelo Bonnet, chômeur. Noslin Narcisse, chômeur. Ella Artiste, chômeur. Simone Jules, chômeur. Mackenson Malbranche, chômeur. Jean Roudy Fortune, chômeur. Ronald Merizier, chômeur. Rosemond Jumeau, hein, chômeur. Ricardo Estime, chômeur. Jeanne Joseph, chômeur. Gladys Fortilus, chômeur. Où que vous soyez, suivez Haïti Kòtoni sur la radio BBJ International. Tout non sa yo m ap ba nou la, medam, mesye, se dè santèn e dè milye de non ki sou kont Luckson Janvier, madanm prezidan an, ke l nan kabinè l la la, ba li l se kòdonatè. Tout kòb nou tande pil milyon de goud kowonaviris ki sot aletranje, pil milyon e dè milyon yo, se konsa yo pase. Remèt yo a Nesly Antoine pou konbyen sikonskripsyon, epi remèt a premyè sikonskripsyon, remèt li avèk Luckson Janvier. E tout kòb la repiblik fini, e bon madanm nèg sa yo mete yo aletranje, tankou fanm Nesly Antoine nan kouche Boston ap koupe zong maten midi swa, epi plizyè milye de dola US ap sot nan peyi Dayiti al jwenn fanm nan Boston, tout se kòb vòlè, kraze la repiblik san konte le kòb i touye moun pou voye ale. Où que vous soyez, suivez Haïti Cop. Isit, Diosa, misye ap sou yon lòt jan wi la. Mennaj mwen di m an trip la ban mwen tay li pou m gave fòk mwen ta tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle. Pou montre m tòf m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi k ap fè w tou di an yo p ap ka di. Pi gwo krim nèg sa yo fin fè aprè yo fin touye Rospide Pétion, se yon jèn polisye ki rele Richie ki genyen nan 100 fil. Peyi lòk. Nèg yo rele jèn polisye sa k rele Richie an. Yo di Richie, moun 100 fil bloke lari a, nou menm nou bezwen pou peyi a pasifye. Nou bezwen pou retire tout barikad ki genyen nan lari a. Nou konn alepòk se te yon kesyon barikad, barikad, barikad. Lè Assad Volcy te di jèn gason, jèn fanm, ke barikad la se avni yo. Ou konprann? Menm Assad sa, yon bon bout tan li te rete, li te di ke militan pa metye, fò ti mesye yo al lekòl. Epi kèlke tan pita, Assad ta pral di, Assad ta pral di ke barikad se avni lajenès. Assad, fè ti lekòl prive, fè ti lekòl pou kote lekòl nasyonal Assad, tonton. Fè kèk ti lekòl ki pou di lekòl nasyonal Assad, fè ti kèk ti lekòl teknik, pwofesyonèl, pou lajenès al aprann plonbri, pou lajenès al aprann yon seri de ti bagay, lè sa a n a ba w love la. Men pa di barikad la, nou p ap pran l nan men w ankò, Assad Volcy. Resezi w Toto, nou konnen w se yon gran militan paske lè m t Ayiti sou Michel Martelly, m te wè sa w fè. Menm lapolis, m wè nan lari, m wè Assad vole sou lapolis yo ap batay. Men m pa konn sa k pase Assad, li vin mòl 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 kòm nèg kòmanse granmoun, nèg pè pou pa mouri. Où que vous soyez, suivez Haïti. Mesye! Peyi lòk! Yon polisye k rele Richie, yon polisye nan 100 fil, misye wè genyen manifestasyon agoch adwat peyi lòk, moun 100 fil bloke lari an, Richie ret 100 fil, e nèg yo pase Richie lòd, di Richie yo wi, fò li menm ki chèf nan zòn nan, fò l retire barikad la. Richie replike, Richie di nèg yo negatif, popilasyon an pa ka met afè l pou li menm pou n ap vin di l retire bagay. Richie a se t on jèn ki t on ti jan awogan tou, ki pa jwa nèg. E misye te gen yon ti stil nan mwen tou piti. Epi dikou, Luckson Janvier, Nesly Antoine santi yo tèlman enève, yo gon lòt enspektè ki rele Mama ki genyen nan lapolis la, se yon vòlè, se yon kriminèl notwa tou ki enspektè sa, y al fè reyinyon yo anndan komisarya de Pòtoprens lan menm, yo mete Malin yo sou liy menm ki nan baz krache dife ke mèt baz sa menm, nou konnen anndan Bèlè, nan ri Poslèn bò kote madan Kolo, ebyen de twa tan pa pase nèg yo fann tèt Richie. Teknisyen m ap dòmi. Teknisyen m ap dòmi. Ou pa konn sa k fè misye ap dòmi. Misye fatige. Medam, mesye, lè nou sou Ayiti, kò touni, se konsa l ye. Nou di nou deja yon lè emisyon sa pral rele Abiye Ayiti. Lè emisyon sa rele Abiye Ayiti, lè sa m panse ke tout bon vre, Ayiti pral rekonstwi. Men pou le moman, se Ayiti kò touni, se li k la kounya la. Où que vous soyez, suivez Haïti Kò Touni sur la radio BBJ International. Où que vous soyez, suivez Haïti Kò Touni sur la radio BBJ International. Pou le moman, men gang ke yo pral met nan tèt meri a, ki rele Luckson Janvier a, ki pral pran plas Youri Chevry. Dezyèm moun nan, l rele Huguette. Swadizan on militan phtk ki genyen nan zòn Matisan yo. Bon zanmi Nesly Antoine. Direktè domèn nan, Misye rele Marèj Lagè. Misye gon ti non k rele Iliris. Nou konnen direktè domèn se nèg sa yo k vòlè anpil kay moun nan la repiblik. Tankou yo di w kay sa abandone. Dyaspora, dyaspora lakay li Etazini, yo mete sekirite nan peyi a, li pa ka vini, li pase 5 an, li pase 6 an, li pase 7 an, ebyen direktè domèn nan li menm li pran tout kay sa yo, li gentan pase yo sou non l, bay lameri yo ki gen kontwòl tout bagay sa yo, tè tout bagay, e gade w gade w wè nèg yo pran tè yo, yo pran bagay, gade w wè yo pran non tout bagay sou ou, epi w nan dyaspora, 5 an sèlman w fè deyò, ou te tande rezidans abandone, ou te tande kay abandone, epi direktè domèn li menm gentan pase tout sou non l, alon mafya parèy li. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Radio. Misye ap sou yon lòt jan wi la. Mennaj mwen di man trip la ban mwen tay li pou dave fòk mwen ta tout pou li. Bon mwen menm si Jovenel Moïse arive met Luckson Janvier nan tèt meri de Pòtoprens, peyi Dayiti tou fini. Paske Luckson Janvier Nesly Antoine, se yo menm kap alimante tout bandi k genyen nan la repiblik. An palan de bandi, fò n pale de rapò Marie Yolène Gilles. Marie Yolène Gilles komèt pi gwòs erè, pou mwen se erè ke m pa janm wè nan rapò òganizasyon dwa moun. Lè Marie Yolène Gilles mete yon non polisye ki rele Exechiel Alexandre, yon enspektè de polis, l al mete l kòm chèf baz Pilat. Marie Yolène Gilles, n ap di w ke chèf baz Pilat la ki rele Exechiel Exechiel Alexandre lan, s on chèf gang ki pa t janm nan lapolis yon jou, nan rapò la fò w prezante ekskiz avèk mesye polisye enspektè Exechiel Alexandre ki son nèg kredib e madanm ni sot pran plizyè katouch la ke l Lèzetazini Damerik a lè aktyèl m kwè kote l lopital a madanm ni. Fò nou aprann respekte moun lè nou fè erè nou fò n gen fòs pou n vin bay konferans de près pou la repiblik an jeneral netwaye enspektè de polis la. E nou dwe dedomaje l e l sipoze pran avoka pou sa. Sinon yo pap pran, y ap di nou nou pa kredib, pi fò bandi yo n ap mete konsa, ebyen e paske nou pa renmen fòm tèt yo nou mete yo konsa. Exechiel Alexandre ki sipoze nan rapò a, se Exechiel Alexandre chèf baz Pilat, gran frè Joel Alexandre. Tou lè 2 gang sa yo, yo tou lè 2 ap travay pou palè nasyonal deja. E m di nou gang sa yo konn a laptop yo tap, si m pat gentan denonse l, tout chèf gang sa yo m ap di nou la, se yo ki ta pral responsab fwontyè e bagay Ayiti Repiblik Dominikèn nan. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BB. M twouve ke Fondasyon Je Klere jan l rele òganizasyon dwa moun sa a, m twouve ke yo trè pa entelijan e yo pa gen ekspè k ap travay avè yo, yo pa gen konsiltan. Nou pa ka pran Alexandre Exechiel pou nou mete, pou n di chèf bandi baz Pilat epi pou nou di l enspektè de polis. On enspektè de polis, on nèg ki kredib, nèg la Lèzetazini Damerik, epi pou nou pran on ti gang, on ti vòlè k pa t janm nan lapolis yon jou, ki ap mache touye moun maten, midi, swa. E sa k fè lè nèg yo fin tiye Rospide Pétion, yo tiye tou frè marasa yo, ki te asasinen avèk Nesly Antoine nan. Hein? Bon bagay konsa fin fèt, epi pou pran non on polisye pou met nan on rapò pou di l se chèf baz Pilat. Madam, bay konferans de près, ekskize w oprè de polisye sa a ki genyen nan la repiblik, ki se mesye Exechiel Alexandre, retire non l nan rapò a kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Paske fò nou pa fè moun ki onèt nan peyi a vye bagay sa yo. Alexandre Exechiel, enspektè de polis sa a, li pa gen anyen a wè avèk gang sa a ki rele Alexandre Exechiel sa a, ki se chèf baz Pilat k ap mache touye moun maten, midi, swa nan peyi la repiblik. E nou konnen byen se alye madanm Jovenel Moïse yo ye. Maten, midi, swa yo nan palè. Yo gen machin leta nan men yo. Yo lwe machin ba yo. Tout zak k ap fèt nan la repiblik, baz Pilat enplike nan yo. Se yo k ap goumen a Vilaj de Dye. Se yo k t ap goumen a tèl bagay. Nou konnen yo. Yo len ap touye lòt. Yo len ap fè masak sou lòt. Hein? Si w ap met gang nan rapò, mete gang Alexandre, wi se non e menm non yo genyen, men yo pa gen menm fonksyon. Fò w chèche konnen, fò w konsilte, e nou menm ki nan òganizasyon dwa moun yo, fò nou pale ak bandi, fò nou, mwen menm tankou mwen menm la, m gen bandi, lè m pale de bandi a, m gen, m anndan tout kè moun. M toupatou. Nou gen dwa òganizasyon dwa moun, nou gen jwè nou k ap travay pou nou anndan kè moun yo wi. Lè n ap fè erè sa yo, se erè grav yo ye. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. G9 famille et alliés. Mennaj mwen di man trip la. Izo is welcome. Tout pou li san fè teyat. Welcome Izo de Village de Dieu. Welcome Manno de Village de Dieu. Yo pap ka di poutan l te gentan toutouni. Come to G9 et alliés. Moun YouTube yo m salye nou anpil love pou nou anpil respè pou nou. Sitou lè m wè nou voye ti jwèt yo nou patisipe dirèkteman a BBJ International. Lè n fè sa m ba nou love la e m ba nou respè a. E m salye tout nèg ki pral retande emisyon sa a. E emisyon sa a Jovenel Moïse m voye l ba w spesyalman. Kòm prezidan de la repiblik, on ti konsèy m ka ba w, menm si w fin kraze la repiblik, men gon ti respè pou moun Pòtoprens yo. Gon ti respè pou machann Pòtoprens yo. Gon ti respè pou sitwayen k ap viv Pòtoprens yo. Fouk jèn gason, jèn fanm nan la repiblik, M mèt di bon, bon te mèt mete moun ki ede w travay, moun ki te fè kanpay pou ou, moun ki ede w travay, ou mèt mete yo. Men tanpri tonton, nèg sa yo k touye twòp moun pou phtk sa yo, e pou peyi a tou, ki fè manman ak papa ap kriye maten midi swa, silteplè retire, pa vin mete yo nan tèt meri sa la. Bagay sa fè mal! Pou Jovenel Moïse fè travay sa nan la repiblik. Kòm yo di m se madanm ou ki fè l, men m swete ke w tire zòrèy madanm ou pou di ke kriminèl li a l pral met nan tèt meri a, retire l. International. Où que vous soyez, suivez Haïti. Se vre! Ou konprann? Se vre, nou gentan met direktè kas pou yon seri de bandi nan ti bwa. Nou met yon pakèt direktè deja ki pwòch nèg yo. Men m mande nou sa, gade, sa nan Pòtoprens nan vizaj moun la, nou pap ka vin met Luckson Janvier la. Nou pap ka vin met Luckson Janvier la pou krim nan la repiblik Luckson Janvier komèt nan la repiblik pou moun nèg sa yo tiye nan tèt nan la repiblik. Epi e sa nap fè moun la. Men sa, men sa m vle nou konnen fanatik bat bravo pou la jenès yo. Men sa m vle nou konnen. Lè nou konn wè gen manifestasyon yo, aprè sa gen moun ki pou pral netwaye lari. Gen moun leswa ki pou pral retire barikad. Nèg ki fè yo, se nèg ki pwòch palè nasyonal. Premyèman, yo pran anplwaye pa yo menm, gwoup ki pwòch pouvwa a, epi yo mete yon seri de machin a la dispozisyon yo. Genyen k blende, genyen k pa blende. W ap jwenn Luckson Janvier, w ap jwenn Nesly Antoine, w ap jwenn gwoup USP a ki se gwoup Delima a, anndan palè nasyonal, ou jwenn nèg sa yo avèk yon seri de zam fann fwa, machin blende nan men yo, pami yo genyen Carietane, pami yo genyen Papouch e Gwo Moyiz. Nèg sa yo nan gwoup Delima. Lè ke nèg sa yo a pral retire barikad leswa pou demen si Dye vle pou yo ka jwenn lari a netwaye lè anbasadè ap pase pou anbasadè ka pase paske peyi a konn lòk. Depi w pwoche, yo fann tèt ou. Nèg sa yo pa manyen anyen k frèt. E dayè yo toujou gen machin nèf nan men yo. Al gade ki kalite machin Luckson Janvier ap woule la a. Al gade ki kalite machin Nesly Antoine le bandit de l'assassin de Rospide Pétion ap woule la a. E pou w wè si se pa Palè Nasyonal ki te fè yo al dèyè yo tou nèf a tout tapi lè te gen peyi lòk la. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. k ap di Morvan pa ka al Ayiti a? Bon, m pral Ayiti, m bezwen wè menm Jovenel Moïse ki sa l ka fè. Si peyi a e peyi manman l ak papa l li ye. Se sa m ta bezwen wè wi. Pakèt tchoul nou ye, yon pakèt restavèk nou ye. Nou panse kòlèm menm se yon restavèk menm jan avè nou l ye. Bon m bezwen, m bezwen, m ta renmen wè sa. Morvan John Colem e sèl nèg si l rive nan lari piblik ah! Pay pase bò kote l ou pap gen, ou pap gen, ou pap gen peyi ankò non. Se sa nou pa konnen an. E pa Ayiti sèlman non. Tout entènasyonal la. Konprann? Paske nou pa konnen sa ki, m pral di nou yon bagay. E paske nou pa konnen objektif bat bravo pou lajenès la sa k fè nou tout nèt pa akonpanye l. E poutèt sa yon pakèt nèg ap di, yo ki objektif mouvman men? Al li sou Jino 7, al li sou paj bat bravo pou lajenès yo. Nou konn li, nou chita la n ap mande moun ki objektif yo. Nou mèt al gade objektif yo. Mwen menm, lè m te chita a ekip mwen, men sa m te di kòm objektif bat bravo pou lajenès. M te fè l trè senp e nou te analize l, nou te kòmante l an ekip. M te di 1, Objektif bat bravo pou lajenès, premyèman men sa m te mete premyèman mwen menm, sa a pa t ka pa la pou mwen, premyèman, se te denonse koripsyon ak koriptè ak koriptè yo. Sa pa gen manti ladan. Si w pa ka konnen objektif bat bravo pou lajenès tou pran plim ou pou w aprann li, paske lè yo ekri twòp, twòp ekriti gen dwa vin varye tèt ou pa menm pran san w pou w gade. Pran objektif la. M te di denonse koripsyon ak koriptè nan koriptè yo. Dezyèmman m te di se bay platfòm pou moun ki demontre kredibilite ak onètete yo nan jesyon zafè piblik ak prive. Sètadi moun ki moutre kredibilite yo, ki moutre onètete yo, hein, ki fin travay, ki jwenn dechaj nan lakou lakou siperyè dè kont, ebyen se moun sa yo m di nou menm n ap ba yo platfòm pou yo nayite kò yo pou yo pale. Paske la repiblik, e pa vòlè sèlman k ladan, gen jèn gason, jèn fanm jiskaprezan, gen nèg k ap travay nan leta tou jiskaprezan ki se moun serye k gen nan peyi a, e paske yo pa gen pòs desizyonèl nan men yo, sa k fè lòd dè choz pa chanje nan peyi a. Twazyèmman, m te di se oryante deba piblik yo nan direksyon kote popilasyon an reyèlman gen bezwen, sitou nan zòn iben, iben ak riral yo. Se pou sa nou fè kontak ak radyo Lèziwa Entè pou moun Chadonyè yo, pou moun Pòtapiman, pou moun Mafran, pou moun Tibiwon, pou moun Lèzanglè, pou moun Chanbelan, pou moun Jeremi yo, pou yo ka tande deba yo, pou moun Nòdès yo. Hein! Moun Nòdès mwen yo, mwen salye nou. Pandan m ap pase la, fò m tou salye moun moun Sent Sizàn yo. Hein! Moun Sent Sizàn, moun Tèrye Wouj yo, moun Karakòl yo, fò m tou salye nou. Moun Wanament yo, moun Fò Libète yo, fò m tou salye nou. Pase twòp vòlè nan zòn sa a. Twòp gang, senatè mete gwoup gang ki rele Kosovo a k ap kraze nou lòt bò a, k ap tiye nou, k ap bat jij. Epi pa gen moun ki pou di anyen. Men Morvan John Colem la, l pa la pou Akayè sèlman, men m la pou la repiblik, m pa la pou Fon Batis sèlman, m pa la pou Lili sèlman, m pa la pou Senmak sèlman, men m la pou la repiblik, medam mesye. E katriyèmman m te di ke se idantifye bon jan resous imèn nan peyi a epi ankouraje yo pou yo patisipe nan politik pou renouvèlman pèsonèl pèsonèl yo. Lè m di idantifye bon jan resous imèn nan, Se idantifye bon moun serye nan peyi a, jèn gason k ka batay nan fakilte dè syans yo, nan CTPEA, nan syans imèn. Nèg ki etidye aletranje yo k nan peyi a la, Elixon Janvier n ap bay mè de Pòtoprens, se Nesmy Antoine, asasen de Rospide Pétion n ap mete nan kabinè prezidan. Se la m ye wi mwen menm. Lè m di oryan, lè m di idantifye bon jan resous imèn nan peyi a epi ankouraje yo pou yo patisipe nan politik pou renouvèlman pèsonèl yo, se di m di m pa bezwen Gracia Delva ankò anndan paleman an ki nan dwòg, ki nan kidnaping. Se di m di ke m pa bezwen Hervé Fourcand, non l maten midi swa ap site nan dwòg. Se sa yo m di m pa bezwen nan anndan paleman an. Kedlè Augustin y ap y ap arete, pile, di ke machin li fè kidnaping plizyè fwa. Se moun sa yo m pa bezwen anndan paleman an. Resous imèn nan se sa l ye, se nou. Se nèg mwen yo k la isit la la nan Inivèsite de Montréal la. John Wesley Delva! James Sosney, Fred! Se yo m bezwen k pou desann nan peyi a la pou y al pote sa y aprann aletranje a vin ede peyi a devlope. Où que vous soyez. Aprè se ankouraje Libète lapawòl ki kapab mete aksan sou yon nouvo fòmil. Nèg k ap di pa ka pale a, bat bravo pou lajenès di li menm l ap ankouraje pou jenn gason jenn fanm pale pou deba yo fèt nan lari pou yo tande yo. Bondye fè nou gen platfòm nou. Tout jenn gason jenn fanm prepare nou, nou pral batay ansanm fas kriminèl boukliye yo, fas phtk e fas a nèg opozisyon malonèt sa yo ki gen nan larepiblik k ap rele tèt yo sektè demokratik, yon pakèt ti vagabon ki patisipe nan kraze peyi a tou. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Ala y ap di, Morvan John Colem chite tout bò, Morvan John Colem chite tout bò, li chite sou phtk, li chite sou opozisyon. An si opozisyon e vòlè l ye tou. Ale di, kenbe bò kote yo. E vòlè m ap defann. Si m t ap defann bagay pèsonèl pa m, pa gen pwoblèm. M t ap pran yon gwoup, m kanpe bò kot gwoup la, m di m se opozisyon. Nan sans, mwen opozisyon, mwen an opozisyon, m se yon opozan kont tout nèg sa yo k nan larepiblik ki patisipe non fason ou yon lòt nan kraze larepiblik paske yo tout se menm. Où que vous soyez. M panse nou klè nan objektif bat bravo pou lajenès. Lè moun ap rele ap pale anpil, M pa ba la moun ap eksplike grenn moun chak grenn bagay. Poutèt sa, Jino 7 sot atik li nou e pou n al li. Journal de la Diaspora sòti atik li e pou n al li, pou n al wè objektif bat bravo pou lajenès. Yo sòti l, li pibliye non sèlman sou paj radyo a men sou paj pa yo tou. E pou n al gade. Lè nou anmède m twòp, m vini nan mitan 5000, 6000, 7000 moun, m vini m di nou men men 5 objektif lan. Epi sa fini la, moun grenn moun pa bezwen ap ekri m de kote. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. G9 en famille et alliés. Mwen menm, m konn gen anpil nan nèg sa yo k kriminèl. Anpil nan nèg sa yo m konn se kriminèl notwa. Mikanò, Rwaf, Jeremi, Ramo Nòmil arete l deja. Politik lage l. E Krisla nou wè k nan Tibwa an 2007 Ramo Nòmil t arete l lè l te dcpj toujou. Politik lage l. Sètadi pa gon nèg nou wè la nan larepiblik ke lapolis ka arete pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Bagay serye m di nou. Tout bri ou wè Lucmane Delille ap fè bloblobloblobloblo la pa okipe l. Si gon grenn nèg nan larepiblik lapolis pa ka arete ditou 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 nan moman l rele Babekyou. Kèlkeswa nèg ki di w ke yo ka arete Babekyou nan moman sa la di nèg la manti l te mèt te Ramo Nòmil. Nèg pa ka arete Babekyou la. Pou nèg arete Babekyou, ou oblije al pran dèzòm o nivo de swat e danbri, fò w pati Ozetazini avè yo, oubyen w vin kache Kanada avè yo, depi lè yo pran avyon ou retire telefòn nan men yo. Lè w fin antrene nèg sa yo pandan 3 mwa, pou yo, objektif la, vin arete Babekyou. E lè yo rive nan èpòt entènasyonal la la, ou foure yo anndan machin, ou al boure yo yon kote sou wout frè a, kote yo pa gen aksè a telefòn. Epi w rele yo vè 11 è diswa apre ou fin fè plan, plan e penetrasyon oubyen plan de kapti lan, epi pou w al nan batay kont nèg sa yo si w ka pran Babekyou pou pran l. Men pa gen grenn nèg ka gen grenn telefòn nan men l pou l di w o wi m nan idmo, m nan simo, nou pral fè yon operasyon la, e nou pral dèyè Babekyou. Manti, Babekyou gen kontwòl tout nèg sa yo nèt depi nan swat rive nan tout gwoup polis yo nèt. International. Où que vous soyez, suivez. Sè dènye tan, nou menm nou renmen lapè e n pwone lapè tou. Men sè dènye tan, Babekyou sè dènye tan misye erije tèt li an veritab medyatè. E misye konstwi yon lidèchip pami gang yo anba. Misye aranje l kit se zafè pouvwa kit se pa zafè pouvwa, pouvwa te toujou la, e pa fasil. E pa fasil ou ka met bandi chita ak bandi. E jounen jodi a la, Vilaj de Dye Gran Ravin chita ak ti bwa y ap bwè gwòg yo. Grenn nèg ki te rete ki te pou antre nan Jenèf e ale aprè negosyasyon yo, se te Izo. E lè nou fin wè tout bon vre, Ti bonnonm ki rele, jan misye rele ankò o nivo de Gran Ravin. Toutan wi, m pale a misye. Kòman misye rele ankò? Yn fwa ke patnè Gran Ravin nan, ki responsab Gran Ravin nan li menm, te fin antre nan Jenèf an fanmi e alye, e patnè Gran Ravin nan li menm, s on nèg ki trè pwòch Izo ak Manno. Depi ke misye te fin asepte antre nan Jenèf e Alye a, m te gentan konnen Vilaj de Dye pa t ka pa antre. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Aktyèlman la nan laprès ak fèt la la, si nèg sa yo ta jwenn Morvan John Colem k ap pase sou Lasalin, m pral di w nèg ki ta ap vle touye m pandan mwen menm m ap pale avè w la. Exekiel ap di ban m pye Morvan pou m rache. E sa m ap pale w la se Exekiel Alexandre chèf baz Pilat la. Hein? Joel Alexandre ti frè l la ap di ba l grenn Morvan pou l rache. Krisla nan ti bwa ap di banm banm kou Morvan pou m rache. Babekyou ap di mesye fò n ka fon ti tande toujou. Lòt gang ki nan vilaj de Dye a, e Izo, a Manno y ap di te nou fon ti tann toujou mesye nou poko ka touye Morvan konsa paske pafwa l konn pale byen de nou tou. Hein? Lòt sa lòt sa ki la gran ravin l ap di mesye fon ti lapè. Konsa Morvan John Colem gen dwa sove. Men, nèg tankou Krisla, Exekiel, y ap rele Nesly Antoine ap di si l nonmen n, nèg sa yo m p ap ba w manti, y ap frape m, y ap ban m de twa kalòt kanmenm. Yo p ap touye m, men m p ap ba w manti, an rezon de Babekyou, an rezon de Ti Junior, an rezon de Jouma, an rezon de lòt patnè a, sa ki nan tè, sa nan Belekou a, Matyas, Matyas ki nan Boston, avèk Iska Belekou, men lòt nèg yo, y ap ban m yon frap kanmenm. Pou li san fè teyat tou lè bagay li vle. Ou montre m tòf, m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi. Bandi yo, yo met tèt ansanm. Men met tèt ansanm nan pa fè afè opozisyon an. Opozisyon an te vle pou bandi yo toujou divize. E m p ap ba w manti, opozisyon an li menm, li pa gen mwayen nan men l pou l ta achte swadizan nèg sa yo di k bandi yo. Men lapè sa k fèt la plizoumwen, pou de moun li bon. Li bon pou dyaspora a, on fason, lè m di, nou konprann sa m di a, d'une part, li bon pou dyaspora, d'autre part, li bon pou pouvwa an plas la. Paske pouvwa an plas la kalm la a lè aktyèl. Men li pa bon pou òganizasyon dwa moun yo, li pa bon pou opozisyon an. M pa nan mwen, men poutèt sa m di w m pa nan vin fè plezi a grenn nèg la mwen menm. Où que vous soyez, suivez Haïti Coton. Pou opozisyon an, li pa bon, paske nèg opozisyon yo t ap toujou bezwen gen kraze brize, gen rache, gen nèg k ap mouri, gen kou k ap rache nan larepiblik, pou yo ka ekri òganizasyon dwa moun, pou yo ka ekri entènasyonal, pou yo ap di pouvwa Jovenel Moïse fè X, pouvwa Jovenel Moïse fè Y. Sa a, li pa avantaj nèg opozisyon yo. Paske nèg yo e politik yo sèlman yo konnen, yo pa nan afè a vi moun. Si e pou vi moun, depi e pa pitit yo a madanm yo, yo koupe kou yo, yo koupe pye yo, tout nèg nan baz te dwe koupe, tout nèg ki nan katye popilè yo, len te mèt touye lòt, pou yo ka met pouvwa a an difikilte, pou yo ka di pouvwa sa a, se yon pouvwa ki pa gen, ki pa responsab, depi lè l vini an, se 50 moun mouri nan mwad mas, 200 moun mouri nan mwad janvye, 500 moun mouri tèl lè. Sa a yo renmen sa a. Nèg opozisyon yo, yo renmen sa a. Nou pa ka bay manti mesye, paske se politik sal n ap fè, nou p ap viv menm jan a moun etranje. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Pouvwa an plas la li menm, men avantaj li la a lè aktyèl. Gang yo pa gen pwoblèm paske gen nèg ki pwòch palè nasyonal ki nan gang ki chita bwè ak gang yo maten midi swa. An palan de Luckson Janvier, e lè Luckson Janvier pral pran meri de Pòtoprens lan, se pou alimante tout baz yo nèt ak lajan epi pou l ba yo travay tou. Pou ba yo ti bagay asenisman, ti bagay detay, tèl bagay, yo mete yon gang ki pou pran swen sa k pi ba yo. Ebyen, aktyèlman la a, 4 dèmalòg pral fèt nan Vilaj de Dye. 4. Kat dèmalòg pral fèt nan Gran Ravin. Kat dèmalòg gon pati nan Site Solèy, kat dèmalòg pral kòmanse fèt. Kat dèmalòg pral jwenn Izo, Izo Manno pral gen kat dèmalòg yo pou yo vote san pwoblèm. Kat dèmalòg pral kòmanse fèt anndan Dèlma 2. E kat dèmalòg pral kòmanse fèt anndan baz Pilat yo. E nou konnen nan Foucha deja, Nesly Antoine te gentan responsab yon kote y ap fè kat dèmalòg. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Men leadership ke Babekyou devlope sè dènye tan, leadership misye a vin moutre l nan fason pa l, li son veritab lidè. Kit ou di se lidè gang, kit ou di se lidè bagay, depi yon nèg ka mete bandi ak bandi chita pale ansanm, bandi ak bandi, depi yo ta sou menm tab la la, se katouch k ap rale, se bagay mafya, bagay italyen nèt. Si w wè misye gen kapasite, paske menm nan gang sa yo lontan m konn tande voice yo, ke Babekyou an pèsòn konn voye ban mwen, kote ke men nèg sa, men tèl nèg rele l, nèg tèl nèg bagay, ap touye, ap bay presyon, ap bay bagay. Menm nèg sa yo jounen jodi a la, nèg yo manje kabrit ansanm, nèg yo bwè ji ansanm, nèg yo bagay. Ti bonnonm ki rele Babekyou a sòti Dèlma 6, li ale jis kay Ti Jinyò, yo manje, yo bwè nan fèt Ti Jinyò. Babekyou sa desann Waf Jeremi, li chita, l kouche, manje kabrit, bwè ji, fè ti dòmi, kabicha, syès, jan yo rele l lan, li fè l avèk Mikanò nan Waf Jeremi. Yo len pa tire sou lòt, yo len pa bay lòt kout kouto. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Kit ou rayi Mòvann, kit ou pa rayi Mòvann, kit ou renmen l, kit ou pa renmen l, mwen depi yon kote se lapè k genyen, depi se lapè ki genyen pa gen kout zam, pa genyen rache nèg a kout kouto, rache zye, jan nèg baz pilat yo a nèg a nèg a nèg vilaj de Dye yo, yo chak lè yo pran jwè yon lòt yo rache je l, yo koupe grenn li, yo koupe bagay nan trip li a, depi e pa bagay sa yo k ap fèt, depi e pa bagay sa yo k ap fèt m pa gen pwoblèm a sa. E pou nèg opozisyon yo chèche jan pou yo deplwaye mwayen politik yo pou yo rekipere tout katye yo. Pasifikman m pa bezwen konn afè nèg a zam a zam maten midi swa. E nou k pou gon langaj pou konn sa n ap fè, met politik nou deyò pou nou pou nou pou nou pou nou ateri. Se pa mwen k pou fè travay nou pou nou. E politisyen nou ye, nou nan opozisyon e pou n al chita pou n konsète ansanm, pou n deplwaye mwayen politik nou, pou n reflechi, pou n konn sa n ap fè. Mennaj mwen di man trip la ban mwen tay li pou m gave fòk mwen ka tout. Cho sa nou tan nou nou cho Ayiti kò touni teknisyen ban m yon ti Ayiti kò touni paske m tande yo wi cho sa gen moun ki ka fè l depi yon nèg ka fè cho sa mwen m peye w mwen menm depi ou ka fè cho sa. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. M te mèt rele l Ayiti san rad, m te mèt rele l Ayiti san vès, m te mèt rele l Ayiti san chemiz, m te mèt rele l Ayiti san slip, m te mèt rele l Ayiti san kilòt. Moun ou wè k la yo k t ap toujou la. Se pa emisyon an, se Morvan John Colem. Malad, yon nèg malad ou wè l ap fè kalite modèl emisyon sa a. Yon nèg ki malad wi. Se yon gason pa gen testikil nan fès ou. Jan m malad la la, se kouche m t ap kouche lakay wi. Men ni, men ni tonton! Sa montre w ke se sòlda nou ye e n ap mouri sòlda. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Mennaj mwen di man trip la. Petit Dò li menm ki se anplwaye o nivo ministè enteryè. E fò m di nou nan ministè enteryè chaje dezòd. Se yon ministè ki toujou ap bay bandi lajan. E pa san rezon jwenn Nesly Antoine, Luckson Janvier, tout nèg sa yo gen kòb yo o nivo ministè enteryè epi yo chak tou mete fanm yo sekretè minis lan. E minis lan pa ka pa asepte. Bon li te ka menm mouri depi l pa asepte. Bernardin Fils jan misye rele a. E nou pral jwenn Petit Dò o nivo ministè enteryè ki se chèf sekirite Anndan, m kwè misye te nan APENA kòmsa. Misye li menm, wòl li nan ministè enteryè se fè lyezon ant bandi ak ministè yo. Èske ou pa ka gen kontak anndan ministè sa si w pa pase pa chèf sekirite k rele Petit Dò a ki se polisye APENA a. Èske w konprann? Ki fè lyezon ant tout bandi nèt ni nan premyè sikonskripsyon, ni nan dezyèm, ni nan twazyèm sikonskripsyon, e ni a nèg Jenèf yo, pou pa gen lyezon ant, pou gen lyezon, e ki fè lyezon ant bandi yo avèk ministè enteryè. E sèl sa m ap mande pou m fini, lè genyen yon pwosesis de pè ki an kou oubyen ki acheve, m swete ke fò piblik la ankouraje l. Ou konprann? Fòk piblik la ankouraje l. Kit ou se nan opozisyon, kit ou nan pouvwa, kit ou nan dyaspora. Paske pa gen pi bèl bagay ki lapè. Èske w konprann? Kit ou renmen Babekyou ou pa renmen Babekyou, kit ou renmen ti nèg Krisla ou pa renmen Krisla, kit ou renmen Gabriel nan Site Solèy, bòn nouvèl tou se ke Gabriel pral antre tou nan G9 la. Kit ou renmen gang yo, men si yo di ke nou di yo se gang, yo chwazi pa mete, yo chwazi antre yo, yo zanmi, yo pap batay pou gwoup moun ankò, paske genyen nan yo ki te konn batay pou nèg opozisyon. Lòt gwoup gang nan li menm se te pou pouvwa. Kounye a si yo tout mete tèt ansanm, yo di yo menm y al jwenn pouvwa. Kounye a la e nou menm ki konn sa nou pral fè sa nou pa pral fè. Sa m ka fè mwen menm? E mwen k pou fè, e mwen k pou di yo repran zam nou len touye lòt retounen nan kan nou. Nou divize twòp! Si gang yo ka met tèt ansanm, nou menm ayisyen yo tou nou ka met tèt ansanm tou. E sou ang sa pou nou gade l. Èske w konprann? Lè w wè nèg opozisyon ap blo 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 y ap choute sou Jovenel Moïse, enben Renold Dibla li menm ki se bòs Jovenel Moïse la, e bòs André Michel li ye tou wi, menm Renold Dibla. E la m vle pou n konprann lè batay bat bravo pou lajenès sa m di nou m pa nan kan pyès vagabon nan peyi a. Fò nou aprann sa! M sot ba nou objektif bat bravo pou lajenès sa. Menm Renold Dibla nou wè ki genyen bagay bon gou yo, ke Nesly Antoine se li ki chèf sekirite Renold Dib e gwo, gwo, gwo kriminèl. Èske w konprann? Nèg sa yo nan larepiblik, on nèg site non yo a sizè, a setè w mouri wi. E sèl Morvan John Colem ki ka site non vagabon sal sa yo epi k pou kanpe la a, ki pou reziste anfas yo wi. Renold Dib sa yo nou tande a, se bòs dè bòs ki gen tout dwàn nan nan men l nèt! Nèt wi. Men ni wi. Ou konprann? Site non nèg sa a setè a uitè ou mouri. Ou site non a midi a inè ou mouri. Ou site non a inè, dezè ou tonbe tonton. Chèf sekirite l se Nesly Antoine wi o nivo de Bongou. Dou kriminèl notwa sa. Men tonton, men grèt sa pou ou menn. De bèl timoun sa yo mò genyen Boston an menn. Ou fè yo ap manje twòp vye kòb menn. Ki pa bon pou timoun yo, ou fè yo manje twòp vye kòb. Menm si timoun yo ta vin nenpòt bagay demen li pap bon pou yo tonton. Poukisa w pa konvèti menn? Ret, ret, pa touye moun ankò. Ou mèt viv pran ti lajan w nan men Jovenel. Men pa touye moun ankò tonton. Viv pwòp! Nesly Antoine. Men sèl bagay, pral reponn kesyon lajistis tonton paske zak Hospit Pétion an tonton, pap baw manti tonton, poutèt yon kesyon kòb Petro Caribe maten midi swa nèg la ap mande, nou fè sa n konnen, nou asasinen n. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Mennaj mwen di man trip la ban mwen tay li pou grave fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle montre m tòf li di. Où que vous soyez. Où que vous soyez. Suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Depi w mande kot kòb Petro Caribe a, ou mèt kwè ke ou pral fè tèt ou. Men Morvan John Colem, non sèlman nou wè nou wè l dèyè l la, kot kòb Petro Caribe a, epi nou wè l la, m moutre nou l. Kot kòb Petro Caribe a, m fin bezwen jwenn li. Pa gen manti ladan. Ou konprann? Gon seri de nèg nan larepiblik, lè m touche yo, apre sa m wè nèg sa yo kòmsi, se kòmsi yo soti pou yo manje John Colem Morvan. Ou konprann? Tout sa nou fè mesye, nou wè mwen renmen nan syèl la m soti. M salye, an pasan, tout pastè ki genyen nan larepiblik. Tout pastè konsekan yo, tout bon pastè yo. Gen fake tou wi. M salye tout nèg ki masonlòj. Gen bon masonlòj, gen move masonlòj tou wi. Èske nou konprann? M salye tout vodouyizan an jeneral. Gen k bon, gen k move tou. Men mwen m salye sa k bon yo. Èske nou konprann? Yo di mwen, avan yè nèg yo, gen nèg ki teknisyen. Vodouyizan ap priye pou mwen, m tande wi. Yo fè m tande wi. Oh, vodouyizan wi. Vodouyizan jis pòtapiman wi. Rele Morvan John Colem pitit mwen, m wè danje, mwen le, vodouyizan, vodouyizan ret nan telefòn nan, li pa fè l pou mwen, m pa konn anyen non. Mesye m di nou, radyo bat bravo pou lajenès, se peristil vodouyizan yo, se legliz tout pastè yo, e se legliz tou tout, tout mason yo. Gen pastè k rele m, pitit gason m anvan m ale fò m priye pou ou. Nèg yo, nèg yo beni, nèg yo beni m kareman, teknisyen. Teknisyen ou pa vle ri menn. Sa èske paske m poko peye w la teknisyen? Ah wè teknisyen monchè. Oh ri tonton! Fò w alèz lè w nan studio w la teknisyen. Fò w alèz fò w ouvè kò w tonton. Où que vous soyez. La jeunesse patisipe sou YouTube la, patisipe kèlkeswa mwayen an pou nou voye kòb nan radyo a pou radyo a fonksyone paske bagay radyo sa bay nèg twòp pwoblèm nan la repiblik e l fèt kòmanse bay pwoblèm. Èske w konprann? M felisite tout moun ki sou YouTube la k ap voye ti etwal yo, ou konprann, k ap voye. Si yo te Fernando, Fernando t ap di la guerre des étoiles ce soir. Palan de Fernando, l gon bagay la, fò m pase li, li trè enpòtan wi. M t ap pale pawòl manifestasyon k pran kou a, alò m pa t ko konnen si tout zanmi m sa yo te pran nan bagay la. M pral di nou yon koze pou m moutre nou jan lapolis pawòl. La nou pral tande Fernando ki te fè yon kòmantè. M panse l te yon jan kòrèk nan kòmantè a menm si mwen menm si e te mwen gen yon lòt jan m t ap fè l tou. Te. Gon lòt jan m te ka. Alò yè m t ap pale pawòl manifestasyon k pran kou a, alò m pa t ko konnen si tout zanmi m sa yo te pran nan bagay la. M pral di nou yon koze pou m moutre nou jan lapolis pa gen pèspikasite pou gaz li te bay yè a. M te di nou, moun yo te anviwon yon trantèn. M pale ak yon zanmi ki te nan mach la, li di m non non Fernando, nou te apèn 14 oubyen 15, te gen yon 6 jounalis ki te la, donk mach la se apèn 14 moun ki te gen ladan l, 14 oubyen 13 moun. Se pou sa lapolis te fè entèvansyon l te fè a, 3 inite diferan te fè entèvansyon yo te fè a nan sitin ke moun sa yo t ap fè a. Nou pral tande byen, ki moun lapolis te deside ouvri gaz sou yo pou n konprann si tèt polisye yo dwat, si yo gen bon konprann polisye ki te fè aksyon sa yo. Gen de lòd, menm si yo ta ba nou lòd sa fò je nou ta pete klere pou n pa ta gen bon sans. Ebyen se Etzer Emile ki t ap pran gaz la yè. Se Emmanuela Douyon ki t ap pran gaz la yè. Sètadi polisye yo, se nou sa yo menm nou konnen kòm delenkan, kòm ganstè nan peyi a. Sètadi gang peyi a se Etzer Emile yo rele. Gang ki nan peyi a se Emmanuela Douyon yo rele. Emmanuela Douyon m ap raple w se ti jèn ayisyèn sa k t al temwanye devan kongrè Ozetazini an. Etzer Emile se yon ti nèg ki fin al etidye aletranje, li te jwenn bous li tounen, li vin fòme dè jenerasyon an Ayiti. Se moun sa yo menm lapolis te wè pou l fè entèvansyon kont yo. Sètadi gang nan peyi a gen libète pou yo fè sa yo vle, fè foul jan yo vle. Men Etzer Emile pral non sitin, Emmanuela Douyon pral non sitin, Fernando Estime pral non sitin, men fò lapolis pete bal nan zòrèy nou, fò l tire gaz sou nou. Èske tèt nèg k ap dirije an Ayiti yo dwat? Se vrè kesyon an sa pou n poze. Paske gen de aksyon moun nan poze, premye repons pou bay la èske tèt li dwat? Paske si tèt moun nan dwat, ou pa gen okenn bon sans pou ta wè de moun a soulye kon di moun yo, de moun chemiz nan pantalon ki ap fon sitin, se yo menm pou ta deside al ouvri baton sou yo a. Sètadi se Etzer Emile k ap kidnape moun nan peyi a. Se Etzer Emile ki chèf bann, ki chèf gang nan Site Solèy. Se Etzer Emile ki chèf gang nan Pòtoprens. Se Emmanuela Douyon ki gangstè nan Pòtoprens. Alò, se zanmi m yo ye, men e pa paske e zanmi m yo ki fè m fè kri kolè la non. Alò, Emmanuela Douyon te travay menm kote avè m nan ministè afè etranjè. Nou te travay nan menm moman nan ministè afè etranjè. Etzer Emile se vye zanmi m. Men, m panse polisye yo ta ka gon ti bagay ki rele bon sans. Kounye a, lè gang ap fè afè yo, ou pa koure sou gang. Nan menm moman kote y ap pale nan peyi a, ke lapolis gen machin li te mete a dispozisyon gang ki ta pral fè masak Pon Wouj, tout jounal entènasyonal ap pale sa. Nou pa jwenn pou nou reponn sou sa. Kounye a nou jwenn pou n ap vide baton sou yon ti demwazèl li menm tou ki te etidye an Chin, ki se Emmanuela Douyon, answit k ale an Frans, m kwè se Sorbonne, ki fè yon metriz nan ekonomi di devlopman, ki deside vin sèvi peyi l. L al afè etranjè, lè yo pa vle renouvle kontra l afè etranjè, donk pa bliye kontra e pou 1 an, donk lè w kontraktyèl apre 1 an, si w pa zanmi chèf, ou pèdi djòb la. Donk kounya l al travay dan le prive, l met sèvis li a dispozisyon de prive. Donk se li menm nou twouve k gangstè a menm, se li menm pou n ta vide chaplèt sou li. Antouka Bedouin Stermitus, fò n ta pale a mesye nou yo, pou n konnen si mesye yo vrèman gon bagay y ap fimen an kachèt anba a. Pase vrèman tèt yo pa dwat, m kwè se vrè mo a sa. Tèt yo pa dwat, pae si tèt nèg la dwat, li pa ta ka wè yon ekip moun a soulye. Suivez. Ka wè. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony. Où que vous M panse misye byen pale. M panse misye byen pale d'une part, epi l fè anpil flay tou nan menm tan. E m pa konn, m pap ba nou manti, e m pa vrèman gen chans pou m tande Fernando mwen menm. M pa vrèman gen chans. Paske m toujou nan telefòn, m toujou nan pale a moun, m toujou ap regle gwo dosye nan la repiblik. Lè m resi lakay la, m gen 2 pitit, m oblije fon ti tan nan kay. E m pa renmen pale politik vrèman anndan kay. E misye di ke men modèl de moun ke nèg yo al bay gaz la sanble tèt nèg yo pa dwat. Etzer Emile est un ami. S on jèn mwen renmen anpil. Emmanuel Douyon an m pa konnen l, men m wè ki nivo etid li e m wè pakou l tou. Dayè, li te ale o nivo chanbre dè depite an e o nivo dè Etazini Damerik sou envitasyon. E m te wè diskou l, li menm Pierre Esperance. M te di l, wi se ekonomis li ye, men yo pa politik. Men manzè pa tèlman politik. M di, li konprann politik Ayiti, men pou mwen menm m te di manzè pa t konprann politik entènasyonal. Se de moun ki itilize pa de politisyen ameriken, de depite e pwòch demokrat ki itilize yo yo menm kòm moun ki gen ora nan peyi a pou yo fè kapital politik nan bif politik yo gen a Donald Trump. Yo jis itilize Pierre Esperance, yo jis itilize Emmanuel Douyon fè yo vin pale, èl bagay yo menm pou yo ka fè dil politik ant repibliken e demokrat. M te di ke bagay sa yo al fè lòt bò a, ke fè foto, avèk gen bagay medyatik, e pa apre sa l pa gen nil pa l prale. E nou wè l trè byen l pa gen nil pa l prale. Lè komisyon, lè m di chanbre dè depite a, non, se komisyon afè etranjè e Lèzetazini Damerik la, m kwè k te tande moun sa yo, k fè yo fè foto, ki di de twa ti mo sou bagay masak Lasalin, tèl bagay. Lè moun sa yo fè nou vin temwanye devan yon komisyon, yo jis fè yon rapò. E rapò a men ki sa l ye? Se jis yo mete w, yo itilize sa w di oubyen yo itilize w pou y al fè kapital politik yo ant repibliken, men sa m genyen de gouvènman w nan sou gouvènman w nan, pandan repibliken la, men sa k ap fèt Ayiti. Ebyen, nou rive la, men tèl dil ki sipoze fèt antre nou, swa ke pou n renouvle tps, oubyen pou n renouvle tèl bagay, epi pou sa tonbe a lo. Oubyen ben chofe diplomat la, epi tèl bagay se fini la. Epi sa fini la, yo regle dil politik pa yo, an favè Lèzetazini Damerik, an favè BINUH. Men pa an favè moun Lasalin, pa an favè. M te di ke, si e mwen ki te Morvan John Colem, yo te envite m nan komisyon afè etranjè la, m te gentan konnen l pa ta pral nil pa, m di a, ti dam sa l pa metrize paramèt politik entènasyonal yo. Depi w wè l al la, l al nan temwanye, aprè y a vin ap pale anpil nan Radyo Karayib. M di ok. Men diplomat la di yon bèl bagay la. De twa moun reyini, pa menm gon 200, 300 moun menm, de jèn ki al fon sitting devan ministè de la jistis, pou anyen, yo mete gaz, yo voye boulèt kawoutchou, yo dispèse yo pou, e pa de moun ki vyolan ki pral voye wòch ki pral bagay. Men m gon sèl pwoblèm a diplomat la, lè l pale a, se lè l di de moun a soulye. Se la sèlman m gen pwoblèm a pozisyon Hernando. Avèk se paske se zanmi l yo, sa entèpele l. Mwen sa entèpele m mwen menm, menm lè se moun Lasalin yo k ap fè k ap fè manifestasyon, vagabon tire, vagabon k gen nan lapolis la tire vye bagay gaz lakrimojèn sou yo. Ale di, analiz la se yon bèl analiz, men d'une part, analiz misye a yon jan rasis. Paske Etzer Emile se yon jèn gason vrèman, men l gen menm enpòtans sur le plan social avèk jèn gason, jèn fanm k ap viv anba Matisan. Se pa sèlman lè ke lè moun Matisan, lè moun Site Solèy, lè moun Dèlma ap fè manifestasyon, nèg gen dwa tire bal sou yo, ke nou pè, nou pa di anyen paske nou pran yo pou pa moun. Menm jan sa entèpele w Fernando, ke Etzer Emile pran gaz oubyen Emmanuel Douillon pran gaz de zanmi w, se menm jan tou l sipoze entèpele w lè nèg Dèlma 2 yo ap fè aksyon sa. An palan de gang, w ap pale de gang, se pa sèlman polisye sa yo ki tire gaz la sou nèg Etzer Emile yo ki gang, men sèlman fò w konnen tou menm bòs ou yo nan peyi la repiblik se gang yo ye tou. E gen aksè pou w di yo sa, kèlkeswa lè a fò w di ke se gang nou ye k ap kraze la repiblik epi nou len konn lòt, nou tout konn sa k ap pase yo. E m swete ke nan fen an lè w di dè moun a soulye a, ou pa repete sa ankò. Se yon erè ou fè tonton, ou itil peyi a kòm jèn gason, kontinye itil li. Men, pale pou tout pèp ayisyen an jeneral lè yo pran gaz. Etzer Emile nou salye w tonton paske w se yon nèg nou renmen anpil. Men frè m devan zye Morvan John Colem, menm si m renmen w, ou gen menm enpòtans a nèg Lasalin yo devan zye m. Mèsi Ayiti, mèsi tout le monde. Dosye ministè ministè anviwònman se pou lendi. Jou nou kite Ayiti toutouni nou pa branche l, men grèt sa pou nou. Pase Ayiti kò touni se emisyon pa w ki pot gwo dosye pou ou, tout sa k kache anba tab nan peyi Dayiti, lè w gade w wè l li la, li sou tab, bat bravo pou lajenès BBJ entènasyonal. M salye tout ti granmoun yo k pral tande Morvan John Colem sou YouTube talè.